Wi, de pye a. Ou pa wè gwosè pye a? De pye a, pye a, wi, li te moute wotè sa, pastè. Oh, ok. Ou malad nan pye? Wi, wi, malad, malad. Frape ou frape ladan l? Yon wòtò m te fè, epi depi lè li wè mwen pa soti non. Bon, Bouboul, ann fè yon ti pale non. Wi. M te la, m te pase la semèn pase. Wi. Konsènan fason mwen ap viv la, sonje m t ap di w sa deja, sa touche m. Wi. Mwen menm se pa yon kòb m genyen pou m vin, pase tout moun m wè, valè moun m wè nan zòn nan k ap viv avèk nan ti kay sa yo. Wi. Mwen menm podyab mwen, m pa t ap gen kòb pou m ede moun yo. Non, ou non se sa. Men sa touche m kòm moun, Wi. kòm imen, Wi. kòm moun ki konnen lè w ap dòmi nan sa, sa m ap gade la, li pa bon. Wi, non se vre. Men mentenan, lè m vini pou m pale avè w, m te vin la fwa pase pou n te fè ti pale, malgre yon premye fwa m pa t wè w, m te wè madanm ou, li te pale avè m. Wi. Yon dezyèm fwa m tounen m te wè w, men jodi a m retounen pou m di w kisa, pou n retounen fè yon ti pale. Wi, se sa. Èske si n fè yon ti pale de sa, sa ap deranje nou? Non, li pa deranje. Non, premye pwoblèm m genyen an. Li de poto a pa kont la. Poto a pa kont sa. Poto a te gentan wè poto a. Ti wotè sa, yon se yon moun te gen la vini, li te breze sa. Bon, ban m di w yon bagay, avan menm ou di sa w ap di a. M ap sèlman poze w kèlke kesyon. Wi. E kesyon yo ap ede m. E la ou rete, pa vre? Wi. Èske sa se, ou gen kay yon lòt kote? Sa se yon jou pa jaden, ou vin la, oubyen ou gen kay yon lòt kote? Non, pa gen kay lòt kote. Se la ou rete. Kouzin la, kouzin nan te boule, sa avèk tout bagay. Men, tout chè nou, tout boule. Oh, ok, talè. Madanm ou di l te gen yon kouzin la, kouzin nan te brile. Men èske yon kouzin tòl oubyen pay te? Pay te. Ah, e te toujou kay pay nou te toujou ap fè. Pay te. Men konbyen tan nou gen depi n ap viv nan sa la? Bon, sa i moute lontan, men kay pay te gen ba isi a, men mwen depi m vini, men m te gen ti kay pay la, la, depi la, minimum timoun sa yo vin pase nan menm kay pay la, timoun yo fè. Ok, sa vle di se la nou rete, nou kapab di se la nou rete depi dèzane, se la nou rete. Wi, la nou rete. Se lakou w, men kafe w, men bannann ou, e la w rete. Wi, la nou rete. E kay sa a, ou di ke si w ret la, m pa ka mande w si w dòmi la, e la w dòmi. La nou dòmi, pastè Remy. Gwo lapli, gwo van, twonpèt pase, men, gade non, gade non, ann fè yon ti blag. Èske jan m wè l la la, l ka pran yon bèl kabann, nou gen yon bèl kabann anndan? Bon, menm pi fanm te boule wè m ko ka fè. Nou menm vye kin galon, se non kwen, non kwen pa Nan kwen pa, nan kwen pa. Lè pou m antre la, pastè Remy, se bese m bese tèt mwen, m rantre la. Lè pou antre, se bese w bese pou ka antre. Wi, bon, e pa si m te lage timoun ya divan dedan, a kilè li te gentan ale? Vrèman, vrèman, m wè sa, m wè se pa yon kay kòmsi ou ka kanpe ladan l. E, men, Bondye renmen nou. Paske jan m konn timoun andeyò dezòd la. Nan rale yon bra dife sèlman la, nou te ka mele. E, enben, pa gen pwoblèm non, m pran. Alò, èske sa ap deranje nou si m ta fè yon ti gad anndan? Non, ou ka gade. Ou gade, ou ka gade. Alò, na eskize mwen paske. Si se malad m te malad. Paske si nou malad, fò w gade dan. A, li di si nou te malad. Fò moun antre. E, madanm, ou ka fè yon ti rale pay nan papòt la, mwen m fè yon ti gade. Wi. Gade pay la, ou mèt gade pay. Kote pay la dèyè? A, e lè w viv? Wi. Sou nat ou? Wi. Ou dòmi depi dèzane la? Wi, la. Dlo a pase sou tèt nou, nou la. Li pase anba nou, nou la. Kisa k pase sou tèt ou a? Dlo lapli a. Dlo lapli a. Wi, nou la. Tèt chaje. Enben, pa gen pwoblèm non. M wè sa. Mentenan, sonje m di nou deja. Mwen menm, se pa yon lajan m genyen. Non. Men sa touche m. Non sèlman m te fè foto kay la deja, m te vin wè l. Wi. Men jodi a, m oblije tounen. Ou tounen. Pou ki rezon m tounen? Se paske mwen menm, gen de, m ka pale a lòt moun. Wi, wi, se sa. Si gen lòt moun ki touche menm jan avèk mwen, pandan ke mwen menm, m pral mete men pou m wè si m ka ede nou. Wi. Men menm lòt moun nan tou, li ta mete men, nou ta ka fè plis bagay. Men mwen, m pa gon lajan, paske mwen, m se yon malere m ye. Nou konnen m nan zòn nan la, pitit ti pay a ti bayou, se yon malere m ye. Men, jan. Ou mache lwen, se sa. Mache, mache. Bon, wi, enben. Ou mache lwen. M mache lwen. Sa vle di se konsa sa ye. Wi. E demen la, mwen menm, m panse se jwè m nou la. Wi. E konbyen timoun ou gen la? Twa timoun, wi. Ou gen twa timoun? Wi. Nou toule twa ret anndan. Wi, nou toule twa ret andedan. Nou senk. Nou toule senk la. Wi, senk la. Enben, bòs la, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mwen menm, m kontan pou m ta avè nou jodi a. E sèl sa m konnen, e nou mèt aji fwa nou nan Bondye. Èske madanm ou al legliz, pa vre? Wi, m al legliz pa kay frè Ti Li legliz kay frè Manis. Se lè depi mwen vin mouri yon sèl kou, e Miss Maryse yo, Madan Eustache yo, Lè m wè dlo pa ka ret nan je m, mwen m vle mouri, mwen m vle toufe dèyè timoun yo, m al met ajenou, m fè yo priye sou tèt mwen, men lè m vini m pa janm al legliz, pastè Ebè. Ok. M pa fè pawòl non pwoblèm sandal. M ta di m te legliz tou sa, kay pastè tè. Poutèt sandal ou pa t ka al legliz? Wi, la m batize, m al batize tout mori anba nan lanmè mori. Lè m vin la, mesye m te vin pran, mesye a vin mouri. Mesye sa a menm pase sot nan siyon bwa, m pa konn sa l do te ret nan tèt li, bon, li pase fè m monte anwo isi a la. Lè m vini, m pa ka al legliz. Menm ti manje m manje, men m pa ka al legliz. Lè de timoun yo vin mouri, bon, m al met ajenou devan bis mari m yo, yo lapriyè pou mwen, bon, m tou al legliz anwo a. Enben ok, bon m di w yon bagay demen la. Yo ban m kòb sandal mwen. Tan an pa pèmèt mwen epi m santi fredi a yon ti jan kòmanse rèd. M ta sipoze desann jodi a kanmenm. E tan pa pèmèt mwen, mentenan mwen wè, mwen di nou, ou al legliz, kenbe la. Ou mèt kenbe la, paske Bondye ka fè tout bagay. Nou menm, nou menm nou pa ka fè anyen, se a Bondye nou ka fè tout bagay. E ou menm bòs la, ou menm fò w chèche yon kote kanmenm pou w mache, paske se Bondye ki ka ede nou, paske nou menm, lòm, nou pa gen efò ke nou te ka fè. Antoulèka fanmi m yo, m kontan pou m te avèk nou maten an, pou m te pase wè nou ankò yon fwa. M ap kontinye pote revandikasyon nou yo ale kote nou menm nou pa ka rive. E m panse an retou, kèlkeswa sa k ta genyen pou nou, li 10 goud, n ap jwenn li. Li 5 goud, n ap jwenn li. Alò, se pa kòb la pral ye. Si m jwenn 5 goud, m p ap pot kòb la ba nou. Men si 5 goud la ka achte tòl, si l pa ka achte tòl, li ka achte bwa, selon sa l ka fè a. Ap fè l pou nou, paske se pa yon bagay nou gen yon kote, bèt ki nan poto, se li ki konte vwayaj. Nou toujou repete pawòl sa a. Men nou pa gen yon lajan yon kote, sa vle di nou pa gen yon lajan yon kote. Se pale nou pral pale, nou pral moutre lòt zanmi men ki sitiyasyon de twa moun ap viv. Se pa bay blan nou pral pote l. Ni nou pa gen blan nou pral pote l bay. Nou pral pale a lòt moun, epi si nou gen posiblite pou nou jwenn yon fason ke nou ka ede nou, n ap ede nou. Monchè,